Ki laj ou genyen? Mwen gen 10 an. Ki animal prefere w? Avyon. Gon bout ki pete la. Ou ka ban m 3 vèb ou konnen? Lendi, madi, mèkredi. Ou antre twòp, ou antre twòp. Ki laj ou genyen? Mwen gen 10 an. Ki animal prefere w? Avyon. Gon bout ki pete la. Ou ka ban m 3 vèb ou konnen? Lendi, madi, mèkredi. Ou antre twòp, ou antre twòp. ¿Cómo le dicen estas cosas en tu país? Comencemos. M kite Ayiti lontan wi frè. Bagay glase. Wow, qué raro. En Venezuela le decimos refresco. Ah bon. Grenn jiwòf. ¿Cómo? Grenn jiwòf. No, en Venezuela le decimos bambino. Rete. Ahora este. Yanm banza. ¿Cómo? Yanm banza ou soud. No te escucho. En Venezuela le decimos tamarindo. Se yanm banza. Muy fácil. Tozi. ¿Qué? Tozi. En Venezuela le decimos parchita. Se Ayiti, Ayiti m sòti. Y por último. Ah bon, sa rele lam. Lam. No. Lechosa. Lam veritab frè. Mwen menm gen 5 timoun. 5 timoun. Ki laj premye timoun nan? Premye timoun nan gen 8 an. Dezyèm nan? Dezyèm nan gen 17 an. Twazyèm nan? Twazyèm nan gen 30 an. Katriyèm nan gen 17 an sou tèt li. Senkyèm nan gen 13 an. A ki laj ou fè yo? A ki laj m fè yo? A laj de 14 an. Ki laj ou gen kounye a? Mwen gen 17 an sou tèt mwen. Trè byen. Comment tu t'appelles? Singom Dadinga. Comment? Si Ngo M Da Ji Nga M. Ton nom de famille, c'est comment? Ingiri Comment? Ingiri Zimi. Ok, monsieur, t'es de quelle nationalité? Noir. Monsieur, on est sérieux là. On est là pour travailler. Ok? C'est quoi le problème? Ton père est de quelle nationalité? Masculin.